Kèt mesye. Bon, kijan m pral fè al lakay mwen la? M gen sèlman 7 dola m achte yon sexy avè l. E menm sexy a fini, m poko menm pran wout la menm. Fò m ta fè fason m antrave yon moun a bagay sa a. Si m pa antrave yon moun, m p ap ka al lakay mwen. A ou menm sa pou gen la? Ou gon vye sant? E solèy la cho m pa ka al avè l. Solèy cho tèk tèk. M pa ta ka antrave yon moun la. Kèt mesye! Gad yon ti inosan! Lajan plen men w manman. Eskize m elèv, e pa fòt mwen non, e pase m t ap pase m te nan telefòn nan, donk e pa fòt mwen. Eskize pa geri malad. Ou pa sonje te ji m ap di m eskize, ou te nan telefòn, te bagay. Nou tèt anba nou menm. Mwen tèt nou anba, mwen tèt mwen anlè. E sèl, e sèl, wè sèl ti 7 dola m te gen la m achte ji a. Nan apre di sa w ap di avè m nan rapid. Padon elèv, donk se ji a mwen jete, m ap achte ji a remèt. W achte ji a remèt mwen? Wi. Ou poko janm kote w pran la. Bon m ba w bilan. Premyeman, ou jete ji a. Sexy a vann 7 dola. A m di w la. E pou m mache al dèyè ji a la, on depans denèji. W ap ban m 3 dola. Fè 10 dola. E w pa sopile m, ou sal soulye m. 15 goud pou m netwaye soulye m. Oh, enben e pran m pran e sèl ji a m te jete wi. Ou poko janm konn. Sèl ji ou te jete, ou pral konnen la. Wi. Plis 10 goud m achte konprime. Fè 15 dola pou m bwè, paske m frape. Sa m vle di w la? E tout depans denèji ou fè m ap pale avè w, depi lè w frape ou gentan gaye ji a la, w ap ban m 25 goud pou sa, fè 100 goud. Oh! Hey! Non, se on ji mwen jete, m ap achte ji a remèt ou. Sa m di a epi m fini mwen. Oh, m pa kwè m ap ba w tout kòb sa a non mwen menm. M di w ap ban m on kòb epi se fini menn. Pa pale anpil, pale anpil. Sa k di w? Ou pa t ka mache tèt anlè tou? Non, ki sa k di w ke mwen gen 100 goud nan men m? Sa k di w m gen 100 goud? Ou pral konnen. Ou pa ka pa, timoun tankou w pa ka pa gen 100 goud monchè. Ebyen, mwen pa gen 100 goud la, se 50 dola m gen, m ap ba w l pou w pran 100 goud la ladan l pou w pote 50 dola m, pou w pote monnen an pou mwen. Pou m pran 100 goud nou nan sa m ba w monnen an? Wi. M ka ba w l demen si te vle tou wi. Non, m bezwen l pou m peye machin. Ah bon ok. Nan ki filo w ye la? Filo NS 4B. Filo NS 4B. Ou gentan ap depale la. Ou mèt ale, ou mèt ale. M ap jwenn ou kanmenm, m ap pote l pou ou. Fò w ban mwen l wi. Ale, ou mèt ale, ale, ale. M ap pote l pou ou. Eh, kraze w mesye. Li nan filo, m genlè fout bo gason vre. Li nan filo NS 4B pou m pot 50 dola ba li. Sa fou fou menm, w ak vag w la. Oh, no, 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 no.